Yan, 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 grann zanno mwen tonbe nan dlo, yan, yan, yan. Kot zanno, m ap chache zanno, m pa wè l. Nadèj, kote Jak? Oh, madan Jak, Jak gentan al travay byen bonè. Menm yon ti kafe l pa gentan kite m ba li. Bon Nadèj, kòman w fè gen tanperaman moso katon nan makrèl konsa? Pa yè swa m t nan kont avèk Jak. M fout Jak deyò lakay la pou yon ti moman w gentan ranmase l fè l dòmi lakay ou. E nòmal, ou pa ka gen yon bèl gason k vle viv avè w konsa. Ou pa konn kòman pou w viv ansanm avèk mesye a, m ap met mesye a sou men l. Oh! Anben fwaye m ou vin kraze moso katon nan makrèl. Bon m al chache wòb 21 koulè m nan m met sou tèt mwen. M vin pale avè w la. Gad yon ti mango miska frekan. Ou bliye gran fanm pa manje w nan nwit pou yo pa itilize w kòm adjektif kalifikatif epitèt de bon vè. Wi madan Jak m fini wi manman m nan fout ou deyò devan lakay mwen an mwen wi silvouplè. M pa rele anmwey la m fè tout moun konnen men w ap mande m fè ti metye fanm a fanm nan. Wouch Nadèj banm piblik, bon konn se lè gen piblik la m ka kakaye m byen kakaye avè w, a figi w sou konn mouda chodyè kay Majori Modop. Alo Nancy. Alo madan Jak. Pitit tèlman zen yo cho pitit m pa ka pa rele w sou apèl videyo. Banm baw zen m nan pitit. Pitit depi m maten pitit m nan cheve a la. Cheve pa de bagay lap ban mwen pitit. Men sa pale w pale tou. Pa fè m bagay konsa oh oh pa fè m oh. Te kwè mwen k rele w pou m ba w zen. Pitit oh pou m bon di w tout bagay. Mezanmi avan yè apa moun pa ka fè moun konfyans ankò pitit. Pitit ban m ba w zen an. Sa w konnen kòman ti mesye yo fè vòlè konsa pitit. Lotrejou m sou wout Dèlma pitit gade mwen yo gentan kenbe m pou yo vòlè m pitit. Epi Marina deja nan vòlè tou pitit. Marina deja nan vòlè wi. M pa janm ka sezi bagay konsa gade m sezi madan Jak. Madan Jak ti mesye yo fin lage yo vòlè. Yo nan masisi yo nan vòlè. Yo nan tout bagay. Kite m pale avèk ou. Tande m. Oh oh m ap pale w ap pale tou. Moun konn fè, e ou wè m sanble ak yon kabrit, pa fè m bagay konsa pitit. Men madan Jak se mwen k rele w pou m pale avè w. Wi pitit. Ou pa la, ou pa ka fè, bon, fò m eksplike w, Marina deja nan vòlè tou. Mezanmi fò nou pran Jezi. Jezi renmen w. Asepte Jezi sè m. Ou menm ki te nan lougawou fò kite peche 2022 a pa ka pran w konsa. Frè Ecclesias, avanse vin priye m mwen silvouplè m pran yon ti Jezi nan gras sa m wè m tande wap bay la. Avanse madan Jak vin priye met ajenou. Bondye di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés fatigués je vous donnerai du repos. Kounya sèm madan Jak son sèl bagay ou rete la fò batize legliz. Oh non frè Ecclesias batèm nan poko ladann non paske son malerèz mwen ye malerèz pa batize legliz. Oh sèm pa di bagay konsa Bondye ap tande w sak fè malerèz pa batize legliz chak dimanch m gon ofrann pou m bay 1000 goud pitit ou konn frè ka frè jòj la e 1000 goud ki pi piti epi chak mwa m gon ladim pou m bay pitit oh valiz la poko asire cheri. Oh non ma sè pa bezwen enkyete w de kòb la w pral bay paske Bondye ap met kòb nan men w. M gon ti fi m lage nan savann nan la frè Ecclesias de tanzantan lougawou sòti pou l manje m nan men m fò m ka moutre w po pi magrenn nan sa k pi pike m pa sòti lèzanglè pou granmesi. Mezanmi lougawou vin legliz avèk pitit ou an Bondye renmen w. Frè Ecclesias m te gen 10 vakabon k te ban m poto nan vi m fò m manje yo yo chak koute 1 milyon dola vle di m ap gen 10 milyon dola Lè m ap antre nan legliz la ak tout manti m sou tèt mwen cheri moun pap kapab twaze m paske le jou moun twaze m m ap fout yo 3 kalòt e lè sa y ap ka batize mwen menm. Mèsi paske de jenou m ap kase atè a. Woy jenou an ay. Sa w di m la? Ban m di w lè w fin manje w pot an ti kòb mwen wi.